Wi, Lagonav, mwen sòti Lagonav. Ou grandi lòt bò a oubyen ou te. Mwen kite lòt bò a, mwen panse lè m te gen 8 an. 8 an. Wi, mwen kite Lagonav. Donk ou gen fanmi k ap viv lòt bò a toujou? Wi, m gen fanmi k ap viv lòt bò a. Men manman m, papa m mouri, m pa gen kesyon. Malerezman. Wi, malerezman. E se youn nan bagay ki. Donk òfelen de pè e de mè avèk tout kouraj sa a pou w ap fè sa a. Good job. Mèsi. Good job, good job. M sèten ke bagay yo pa t toujou fasil. Woz pou ou. Non. Gen moman nwa, gen moman, m pa anvi pale de sa. Non, m pa bezwen pale de sa, men m te gentan santi ke jisteman, li pa t fasil pou mwen ditou. E sitou ke ou pa t gen yon moun ki t ap ba w direksyon lavi. Ki pou di w men sa pou fè avèk vi w. Non, m pa t janm jwenn sa, men mwen te kwè nan yon sèl bagay, lekòl. Ya, mwen te kwè nan sa. Avèk kapasite, avèk talan w kounye an. Mwen te kwè nan sa. M pa t janm lache, malgre wout la te difisil, de sòti kriswa. Regilyèman. Ki lè w pran tan pou ou, kòmsi yo di off cinéma, pas de tournage, pas d'écriture de scénario, rien? Ditou. Pa janm pran poz. Non. Poukwa pa? Sof ke m sot fè yon mwa malad la. Bon, mwen gen enpresyon se sa, se travay twòp lan ki... Surmenage k ap tiye w. Wi, se sa. Paske m fè yon mwa malad, mwen pa vrèman choute. E mwen te santi m malad tou paske m pa choute. M malad. Ou malad e ou malad ankò. Wi. Vwala, mwen panse ke pou pwopozisyon w fè m nan, li t ap yon lòt atou pou karyè. Wè, men m panse se la n pral ale. Se la ke nou dwe ale tou. Se vre, byen si, li gratis sou YouTube, li jenere revni, li gratis sou Facebook, li jenere ti revni, pa gen pyès pwoblèm, men an menm tan tou, si vrèman n ap bati yon odyans, fòk nou ka monetize odyans sa a nan yon lòt fason, nan fason pa nou. Ou konprann sa m eseye di w? Paske se konsa tout moun fè l. Se sa k fè, pa egzanp, anpil feyton sou Netflix, sou HBO Max, kounye a gen Paramount Plus, gen tout, gen Disney Plus, gen tout kalite. Donk kounye a, streaming nan kapab jenere revni. Men kounye a, fanatik yo tou k ap pale a, fòk yo pare pou di, ok, pa gen pwoblèm. Fednaelle genyen feyton sa sou tèl platfòm, m ap peye pou m al gade l. Mwen kwè nan sa, mwen kwè nan fanatik mwen yo, y ap fè l. Yeah. Wi. Eben, se biznis sa nou pral fè a, wi. Ou serye, wi? Je suis prête. Ok, kounye a, m t ap pale de vi pèsonèl ou talè a, yo aprann mwen ke w se timoun Lagonav. Wi, Lagonav, mwen sòti Lagonav. Ou grandi lòt bò a oubyen ou te. Mwen kite lòt bò a, mwen panse lè m te gen 8 an. 8 an. Wi, mwen kite Lagonav. Donk ou gen fanmi k ap viv lòt bò a toujou? Wi, m gen fanmi k ap viv lòt bò a. Men manman m, papa m mouri, m pa gen kesyon. Malerezman. Wi, malerezman. E se youn nan bagay ki. Donk òfelen de pè e de mè avèk tout kouraj sa a pou w ap fè sa a. Good job. Mèsi. Good job, good job. M sèten ke bagay yo pa t toujou fasil. Malgre wout la te difisil, de sòti kriswa w ap desann li, se de jèn fi a pye, solèy, e a fimen machin yo, m pa kache di w, te vrèman difisil pou mwen, men m pa t janm kanpe, mwen m te toujou di ke mwen gen objektif ke m vize, fòk mwen rive. E vwala ke jodi an, menm si m retwouve m nan sinema, men m fyè de tèt mwen kanmenm. Yeah. Bon, enteresan. Fednaelle, mwen swete w anpil siksè. Donk, plis ke w genyen la kounye a, men m swete tou ke, ankò yon fwa, ke Tikè kontinye avèk zafè aktris de lane sa. Paske kisa l ye tou, se ke ou ta sipoze kounye a youn nan moun ki gen anpil twofe lakay li, pou de wòl, pou ta sipoze gen lòt aktris tou ki osi bon ke ou menm. Mwen menm, wi, paske gen anpil. Jisteman, ki ta sipoze kòmsi gen yon konpetisyon la, kòmsi yo ki pi bon feyton ki pral soti ane sa, ki pi bon fim ki pral soti ane sa, fòk nou kreye dinamik sa. E m avwe, anpil moun repwoche m pou sa, ou pa tcheke sou sinema ayisyen an. M pa tcheke sou nou vre. Men nou pap jije w pou sa. Men m ap jere. Avèk ou, m panse se yon pòt ki louvri pou petèt plizyè lòt aktè, aktris vin pale de sa ke y ap fè. Gen anpil ki gen talan e k ap fè bèl travay. Gen reyalizatè tou ki ap fè bèl travay. E moun sa yo se moun k ap travay avèk zo yo carel pou yo reyalize sa y ap reyalize. M sipoze, mwen menm mwen nan pwodiksyon videyo, donk mwen kapab di w, mwen m konn sa sa vle di pou pwodui feyton. E yon feyton ka koute w plis e mande w plis tan ke yon film. Wi, wi. Wi, se sa. Donk, si nou menm n ap fè l, e n ap fè l, jan w ap di an, kòmsi. E nou pwodui anpil. E nou pwodui anpil, se anpil kantite la, e n ap pwodui, fòk gen moun ki voye je sou li e gade wè kòman ke non sèlman n kapab petèt pi striktire l pou petèt pwodiksyon yo pi fasil pou pa nan kase tèt ou sou yon seri de bagay. Epi gen yon lòt bagay ankò n ap pale, gen metye ki kapab antre nan sa. M pral ba w yon egzanp pandan n ap pale de metye, m sot pale de Leta la ki petèt ta kapab akonpaye nou pou yon seri de bagay. Men si gen de moun ki estime ke, o, m ka rele Fednaelle epi m di Fednaelle, ou konn sa k pase? Just di m ki kote w anvi tounen, w ap peye m yon ti kòb, mwen menm mwen pral negosye espas sa yo pou ou. Sa se yon tip de djòb yon moun ka fè. Donk, gen anpil lòt metye ki ka konekte sou sinema. Ou konprann? Of course, nou konnen makiyaj e tout lòt bagay sa yo, men gen de bagay ke w kapab pwopoze a yon endistri ki la e ki petèt gen yon nesesite pou l jwenn yon sipò kèlkonk. Ou ka di, pa gen pwoblèm, Fednaelle gen tout moun sa yo k ap swiv li, kite m al chèche yon sponsor pou li. Ou gen pousantaj pou w lè w vin avèk sponsor a. Wi, l ap toujou gen pousantaj. Jisteman, donk se gade wè kòman, lajan tout kote, se gade wè kòman n kapab fè l pou nou jere. That's good. Antouka, m espere w retounen ankò. Wi, m espere sa tou, paske nou pral travay ansanm. Men sa n ap fè, wi, nou pral travay ansanm, vwala. Men sa n ap fè, kòmsi kounye a, e chak ki lè ou lage feyton yo? A ki lè nan lajounen? Nou konn fè, nou konn lage avè a 4 è, konsa tou nou konn fè l a 2 zè, 11 è midi. Sa depan, paske ou konnen nou anpil. E chak moun, kòmsi si moun sa ap lage la, m oblije ba l espas la pou l lage pa l la. O, donk nou kowòdone antre nou? Wi, se sa. Se sa. Paske nou anpil. Bon, m santi nou anpil. Fòk ou gade l, paske. Men konnen m pral gen tan pou m gade tout bagay sa yo la. Ou menm sèlman, ou menm sèlman si m ta di, ann di chak epizòd fè apeprè ant 20, 30 minit. Sa vle di ou menm sèlman si m ta di m ap pral gade w sèlman nan tout feyton yo, ane pwochèn t ap gentan rive, 2022 t ap gentan rive, m pa t ap gentan fini, tu vois. So, m ap eseye catch up nan fason pa m. Sa m ta pral pwopoze w pou w ta tounen nan show a, se ta ka E lè dènye epizòd sezon, epizòd Secret du mariage ap fèt la, nou ka petèt vini la, ou menm avèk de twa lòt moun nan cast la, epi nou bay moun yo de twa ti tease an atandan ke nou pibliye l. Di m sa w panse. Bon, m panse l ap yon trè bòn ide. Enben, ok, lè sa kounye a, m ta ka rankontre lòt moun nan ekip ou a, nou ta ka petèt gade e pale yon ti kras de sa, e petèt fè l pou ke moun yo kapab poze kesyon, paske moun yo gade l tou, pou kapab poze kesyon sou feyton an, pou mande poukisa se chwa sa ke senaris sa te mande, te fè pèsonaj sa fè ou kwa ke se swa, epi rann li pi cool. Wi, m panse li bon. Enben nou gen randevou wi la. Wi. Fednaelle, mèsi. Ebyen se konsa mes amours, se madam Fednaelle François ki te ale nan show Carella e di Carel pèd li menm kote Carel tap pozel de seri de kesyon konsènan sinema ayisyèn nan jiskaske e Carel genlè anvizaje poul kolabore ansanm avèk Fednaelle François pou yo kapab kontinye sa ki rele feyton an. Nou konprann? Sètadi li vle kolabore ansanm avèk Fednaelle poul bal sipò li. Dayè li fè konnen ke e gen yon feyton, m kwè dènye feyton ki gen pou l lage an, Carel di Fedna l ap jis pase l nan cho a pou li avan ke Fednaelle pibliye l swa sou kont Instagram, e Facebook li oubyen YouTube, l ap pase l nan cho a avan pou li. Se konsa sitiyasyon an te ye pou Fednaelle nan cho Carel la. Rete branche pou nou kontinye tande kòman sa te ye. Mes amours! Epi mwen fè koreksyon ladan l epi mwen. Sa vle di menm pwodiksyon an. Kounye a, kounye a rekrite aktè e jan de bagay sa yo, kòman w fè? Paske kounye a li vin tounen pwojè pa w, ou vin rantre nan yon lòt nivo nan pwodiksyon an la kounye a. Paske lontan ou just, ou petèt avan, m di lontan, anvan ou te just vin jwe kòm aktris, yo ba w senaryo a, ou konn script ou, ou vin fè sa w gen pou fè a, men la kounye a se ou k ap manage tout yon pwodiksyon. E ou pran risk tou nan sans, piske m sèten ke kounye a moun ki vin travay avèk ou yo, fòk ou gon lajan k ap depanse. Sa vle di kòman w te ye nan pozisyon sa ki alafwa aktris e senaris e pwodiktris tou e pwojè w. Wi, pou premye feyton m nan, se mwen te pran aktris pou jwe pou mwen, epi lè feyton an fini mwen peye yo nòmalman. Epi dezyèm feyton an tou, se aktris ke mwen te kòmsi mwen rele yo sou pwojè a, yo vini, yo jwe, epi mwen peye yo nòmalman, men yo pa aktris pa m. Ok. Men kounye a m vin wè ke, bon, si ke m ap rele aktris pou m jwe, men mwen ba yo senaryo, mwen fè tout, tout, mwen di ke mwen ka kreye yon staff. Ok? Sa vle di ou ka gen pwòp pwodiksyon pa w. Wi, m ka gen pwòp pwodiksyon pa m. Epi vwala ke mwen fè yon casting, mwen pran prè de 62 jèn fi, gason. Wow! Epi m ap pwodui yo jiskaprezan, mwen gentan reyalize 3 feyton avèk yo. Donk si m konprann byen, paske ou konnen yo m di w se konesans sa fè. Se yon pwodiksyon ki gen plizyè aktè. Wi. Epi nou chanje aktè sa yo wòl depandaman de istwa. Men kòmsi tout pwodiksyon an fèt nan ti gwoup sa. Wi, nan gwoup an. Men kòmsi aktè pa m yo, yo pa jwe deyò. M pa kòmsi. Ou pa tolere sa? Non. E kòmsi se pa pa tolere sa non, paske lè ke ou gen yon pwodiksyon epi aktè pa w, mwen pa fè l nan sans ke mwen egoyis, non. Imajine w ke si ke mwen gen tounaj madi. Epi ou gen lòt pwodiksyon k ap fèt yon lòt kote. K ap fè tounaj, aktè sa mwen bezwen l nan tounaj pa m. Mwen pa ka, kòmsi m pa ka jwenn li nan moman ke m bezwen l Sa se Fednaelle François mes amours k ap pataje ide li nan show Kare la. Lajan ap rantre paske moun yo jèn. Ok, men pou kòmsi pou pwòp byen pwodiksyon pa m nan, mwen pa chwazi kite aktè m yo al jwe deyò. Ok, byen. Ou vle di ou gen 62 jèn. Donk sa vle di ou vle di m ke la a, e se pa mwen menm sèlman k ap fè sa. Donk sa vle di endistri sinema a ki sou entènèt la la kounye an jenere anpil djòb. Anpil djòb, anpil jèn fi, jèn gason m kwè ki viv, ki viv de sa, de sinema, kòmsi de sa n ap fè sou YouTube la, yo viv de sa. E Carel, mwen panse ke si ke minis kilti epi ta fè yon panche sou jèn sa yo k ap evolye sou YouTube la, li ta bon pou nou. Paske m panse tout moun, tout jèn sa yo pa gen ide rete sinema sou YouTube sèlman. Li pa bon pou nou. Sinema sou YouTube la, li pa nan avantaj nou ditou, Carel. Wi, paske moun kopye l, yo pataje l, epi yo fè l, yo fè l. Men li pa bon pou peyi an tou. Paske imajine w, Carel, timoun k ap leve kounye a de, bon, m ka di de 1 jiska 20 an, yo pa konn sa konn sal sinema. Yo sal sinema. Pa menm, pa menm sa, yo konnen, yo konn definisyon an, men yo pa viv anbyans kòmsi yon sal sinema genyen. Yo pa konnen ditou èske yon peyi ka fonksyone san sinema. Non. Non. Dayè, yon egzanp trè senp, siksè feyton yo montre kòman moun yo renmen sinema, yo renmen sa n ap fè, yo renmen sa nou ofri la, yo renmen lwazi sa ke nou ofri l. Donk kounye a, imajine w ke ou ka toujou kontinye fè feyton, epi kounye a, chak ane ou gen 2 ou 3 film ki soti, kote ke moun yo se nan sal ke yo pral gade l. Sa ap kreye yon lòt dinamik, lè sa l ap pèmèt ke non sèlman jan w ap di an, jèn k ap vin gade w sou red carpet oubyen ki pral gade w nan televizyon ka petèt di, oh, m ta renmen konsa tou. Paske, si w ap swiv, ann di pa egzanp, dènye, 2010, se lè sa sal sinema yo kraze ann Ayiti, ou kapab di sa. Donk, on timoun, menm si l te fèt nan ane 2000, paske an 2010, l ap gen 10 an, se pa kòmsi on timoun ki te ka volontèman deplase pou al sinema. Donk, li pa konn, li fèt an 2000. Li pa konn kisa sa ye yon sal sinema. Gen de twa ti sal bò isit la ki enteresan ke m ap se felisite, pa egzanp, Rèsini oubyen lòt moun ki gen sal sinema. Men nou bezwen bokou plis ke sa, nou bezwen plis fim alafich, nou bezwen tou yon endistri k ap mache, kote ke ou menm ou konnen, pa gen pwoblèm, m ap mete 3 fim alafich, gen lòt pwodiksyon k ap mete 3 lòt, eksetera. Ki fè, pa egzanp, menm jan Repiblik Dominikèn, an Repiblik Dominikèn, ou gen film ameriken oubyen film lòt kote k ap vini, yo alafich tou, epi nan menm sinema genyen film lokal, film dominiken ki afiche. Donk se la pou nou rive. Se la pou nou rive. Bon, se sa mwen menm, se pou sa ke m ap goumen tou, paske mwen pa wè ke sinema rete sou YouTube sèlman. Non. Paske mwen pa santi m nan, kòmsi m pa santi m alèz pou m wè ke nou sèlman ap pwodui mete sou YouTube. Men sa vin sèlman. Non. Paske mwen pa santi m nan, kòmsi m pa santi m alèz pou m wè ke nou sèlman ap pwodui mete sou YouTube. Men sa vin mennen kòmsi yon parès lakay nou tou, Carel, paske nou pa pwodui fim vrèman, ki pa bon pou nou. Paske nou jis kreye de twa ti epizòd plop plop, nou fini. 30, 20, 20 epizòd, nou fini. Men ki pa bon pou nou. Ou imajine w si kòmsi touris ta rantre an Ayiti, poukisa w pa ka bay yo gade yon fim ayisyen? Ou di mwens tou kote yo t ap gen opòtinite pou ekspòte fim sa yo, pou mennen yo nan festival, fè yon seri lòt bagay, eksetera. Poukisa li pa ka sa? Èske se paske sinema pa gen enpòtans li nan peyi a oubyen pa gen plas li nan peyi a? Bon, mwen, m panse, m santi w se yon militant nan zafè sa e se byen m renmen pasyon ke w gen pou li. Men kounye a, ann pale de kòb kounye a, paske. Se konsa, se konsa sa te ye nan Chokarella, kote Fednaelle li menm, li t ale nan Chokarella e e Carel Pèd t ap poze Fednaelle de seri de kesyon, se konsa Fednaelle te reponn kesyon sa yo mes amours. M swete nou kapab enjoy ti videyo sa. Se te sè nou, zanmi nou, Jasline. Reste branche pou yon lòt videyo.